Gen yon pyèj ki deyò a pou moun k ap fè lif avèk Uber. Tande byen, piga nou pran nan pyèj sa. Ou menm pataje videyo sa pou ka sove yon moun, menm lè w pa gon moun k ap fè l, men w ka sove yon lòt. Tande byen pou moun k ap fè transpòtasyon, Lyft, Uber, DoorDash. M ap fè sa trè vit pou m ale. Premyèman, mwen menm se yon djòb mwen te konn fè, mwen menm pa gen yon travay m pa fè, lave veso, fè transpòtasyon, delivre, m fè tout bagay. Depi se sa k ap peye bil mwen, k ap ban m manje, depi se pa bouzen m fè, se yon fanm ki renmen travay mwen ye. Depi se travay k ap ban m manje, mwen fè l. Tande byen, si ke ou w ap fè Uber oswa Lyft, DoorDash, tande sa pral, sa enfòmasyon sa se pou ou. Pa asepte lè w pral lage moun nan pou moun nan ap di w, vire la pito, èske w ka lage m la silvouplè? Rive devan, lage m pito la. Pa asepte. Eskiz pou ba li, di non, DoorDash ap swiv wout mwen, si m fè yon lòt wout ansanm avèk ou, akoz gen bagay deyò a, y ap rele polis, so m p ap kab fè yon lòt wout avèk ou toutotan w pa mete l nan, pou w pa mete l nan app la. Se li k pou mete l nan app la kote li vle w, lòt wout li vle w al lage l la. Sa l ka fè, li ka pyeje w. Li ka pran pòz ke se yon lòt kote w pral, li ka pran pòz li pa t janm te mande w sa, se kidnape w ap kidnape l. Paske gen yon milyon deyò a pou kostomè, pou yo ka sou Uber avèk Lyft. E bagay sa, ok? Pa asepte fè yon lòt wout ansanm avèk moun nan, toutotan li menm li pa mete l nan app la. Ou te ka ede moun nan vre wi, men pou sa k gen deyò a, ou vin pran anpil prekosyon. Dezyèm bagay ki genyen, pinga ou asepte lè moun nan pran pòz l ap dòmi nan machin nan, pa al manyen l pou fè l leve. Monte volim radyo a, rele l byen fò pou l leve. Pa dakò manyen l, pa manyen l pou al di ey leve. Li ka di w ou te vin manyen l pandan w t ap kondi. Pa fè sa. Dezyèm bagay ankò, lè w ap fè Lyft ansanm avèk ou, lè w ap fè DoorDash kounye a, lè w pral delivre manje, gen de fwa, GPS la konn voye w nan yon move adrès. Men sa pou fè, paske gen yon bagay ki rele self defense, trespassing, moun, anpil blan fou deyò a, yo ka di se trespassing ou trespassing, yo vide bal sou ou. Sa w ap fè, si se lannwit, w ap pran flach telefòn ou, w ap flache l. Di, DoorDash, Uber, delivre, pa asepte, pa pale tou piti, pale byen fò, di DoorDash, Uber, delivre. Si w ka mete yon rekòde, w ap rekòde tou, fè sa. Si w al nan yon move adrès paske w pa janm konnen. Lage bagay. So, paske ou ka trespassing. Dezyèm bagay, piga nou asepte fè moun mwen yo. Pinga nou asepte pran telefòn kostomè a pandan nou pral lage l. Pa fè sa, paske wè sa ki pase jounalis lan, m pa kwè jounalis la rape telefòn nan nan men ti dam nan pou l pran telefòn nan. Kòman jounalis la rele ankò? Robenson jan l rele a. M pa kwè se rape l rape telefòn nan nan men ti dam nan pou l met nimewo a vre. Ti dam nan gentan konnen gen li ka sou li, li pyeje misye. Li lonje telefòn nan, li fè misye met telefòn nan, li ba misye randevou pou l vin wè l nan travay la, san l pa tèks misye, li ba misye lè a, li fè tout sa, li gen dwa di misye vire la pito, vire la pito pou l ka fè li fwè misye t ap kidnape li. Dekwa ke paske depi w fè yon lòt wout a kostomè a, li f ap gade sa nan app la, l ap wè ou fè yon lòt wout. So p ap gen dlo pou lave w. So m sispèk se sa ki pase, se pa, m pa kwè se mesye a ki rape telefòn nan, met nimewo a, epi leve al nan travay ti dam nan. Se yon pyèj misye pran e yo byen pran l. E m panse ke y ap depòte misye pou sa. Y ap depòte l, klè. Kounye a, imigrasyon pa nan tenten deyò a, guys, faites attention. Fredly Jean Baptiste, m panse ke yo ka depòte l. Paske imigrasyon kounye a, zewo tolerans, zewo tolerans. E Carel li menm, m panse Carel li menm y ap depòte li pou Kanada paske se yon Kanadyen li ye. Mezanmi, faites attention deyò a, deyò a pyeje. M konnen anpil nan nou ap di, ki te mele m si m ale m pral nan peyi m, men jan Ayiti ye a la ou pa ta bezwen al ladan l. Pataje videyo sa pou ka sove yon lòt pou l pa pran nan pyèj la. Mèsi.